Bonjou, bonswa, kòman nou ye tout moun? Jodi a mwen vin avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Mwen swete nou tout anfòm. Avan mwen kòmanse, mwen vle di nou yon gran mèsi a tout moun ki pran tan yo, ki pran tan yo pou yo abòne a chanèl la. Mwen apresye chak grenn nan nou. Mèsi anpil pou lanmou nou ak sipò nou. Mwen renmen chak grenn nan nou. Oh my gosh, m pa konn kòman m ta di nou. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Avan nou kòmanse, m pa vle videyo sa twò long. Jodi a mwen vin nan, jan nou ka wè a, nan yon bann ti galon ki alonje. Nan tit videyo an, n ap gentan wè kisa l ye. So, jodi a mwen pral montre nou kòman mwen fè cheve mwen vini itilize lwil sèlman. Mwen itilize 6 kalite lwil. Lwil yo sipoze natirèl. Yo sipoze di 100% natirèl ladan yo. M ap di nou lwil sa yo, ki sa lwil yo ye. An nou kòmanse avèk videyo a. M ap montre nou foto lè m te koupe cheve m, paske mwen te koupe cheve m. Sa gen, m kwè sa gen 6 mwa, 6 mwa depi m te koupe cheve m byen kout. Si nou gen m nan Instagram, nou ka wè foto sa yo, videyo mwen te mete, kòman m te koupe cheve m byen kout, epi mwen te deside fè natirèl, paske cheve m pa t 100% natirèl, epi m te koupe yo. Kounye a, akoz de lwil sa yo, cheve m vini byen vit. Mwen pa ba nou manti, cheve m vini byen vit. M ap mete foto nan fen videyo a pou nou te kapab wè. An nou kòmanse. Premye lwil m ap itilize, e shea butter, lwil, se yon shea butter oil li ye. Shea butter, lwil shea butter, m pa konn kòman pou m di sa, m ka li lwil bè, yon lwil bè, yon sòt de bè, e pa bè yo fè manje a non, but m pa fin twò si kòman yo rele li an kreyòl, shea butter. Se non an. M ap mete enpe nan sa, m ap deglise l. Tout nèt se nan sa yo prale, m ap mete enpe nan chak. So, Nou fini avèk sa, n ap mete l sou kote. Epi sa se lwil zaboka, li sipoze di 100%, ou ka wè, li make 100% pure avocado oil. Li sipoze make 100%, guys, jan nou wè a. Si l pa make 100%, sa vle di li pa avoka, sa vle di li melanje a lòt lwil. Nou pa ta vle l melanje avèk okenn lòt vye lwil. Li sipoze di 100%. Ok. Nou fin lage sa. Apre sa, katriyèm lwil la, twazyèm lwil n ap itilize ki se Jamaican Black Cashew Oil. E n ap itilize lwil mant. Li fèt avèk mant, peppermint oil. Jan nou kapab wè a, li boutèy la. Jan m di nan boutèy la, n ap mete yon ti kras ladan. Ok. Ok. Sa e premye. Dezyèm, nou gen lwil tea tree oil. E tea tree oil, yon lwil te, li ye yon sòt de fèy ki rele konsa. Yon sòt de fèy, m kwè li, m pa konn kòman pou m di li ankò, jan nou kapab wè a. Men non li. Ok. Pral vide l nan boutèy la. Ok. Apre sa, nou gen lwil olive. Kòman yo rele l? Olive oil. Sa se yon gwo boutèy. Ou ka fè manje avè l. Lwil olive la bon anpil tou, guys. N ap vide enpe nan sa. Ok guys, lè w fin mete tout lwil yo nan boutèy lan konsa, kounye a boutèy la ap konsa, nou ka wè boutèy la li gen ti tou pou ka pase l nan kwi cheve w. So, se konsa n ap souke, desouke, e nou ka pase li 3 fwa pa semèn ou 2 fwa pa semèn, sa va depan. Mwen menm, m konn bliye, m konn fè 2 semèn m pa janm pase l, paske m bliye, non, e non sèlman sa tou, cheve m pa t, kòmsi m pa t konn anmède cheve m, cheve m toujou anba perik, e anba perik, epi m fè ti kouri, men m pase l nan trè ti kouri a. M p ap ba nou manti guys, m pral montre nou foto kijan cheve m te ye avan e kounye a kijan cheve m ye. Rete branche. Ok timoun, jan nou kapab wè a, m ap montre nou kòman mwen pase lwil la nan kwi cheve m. Jan nou kapab wè a, mwen kòmanse ap pase lwil la nan kwi cheve m. Jan nou wè nan videyo an, m ap pase l nan kwi cheve m, m ap pase l tout bò tèt mwen. Epi, pa jije m si nou wè ti kouri yo pa bèl, paske m toujou penyen ti kouri m yo pou yon mwa, men mwen lave cheve mwen 2 fwa nan mwa. Mwen lave cheve mwen avèk ti kouri yo. Epi, yeah. Apre sa, n ap wè m ap masaj, m ap masaje, ou sipoze masaje, w ap masaje li konsa pou lwil la ka byen antre nan kwi tèt ou. M ap masaje, m ap masaje li konsa, tout bò tèt mwen. Wi, jan nou kapab wè. Rete branche pou foto yo. Mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè pou mwen. N ap wè nou yon lòt fwa. Bye.